Salut e byenvini sou chanèl CZ Tube la. Jodi a mwen fè ti video sa pou nou. Se pou m te ka di nou gen anpil medam ki pa rive ke mari yo satisfè yo. Jodi a la m pral moutre w ke ki bagay ki koz mennaj ou twonpe w, kisa pou fè tou pou w vini satisfè madanm ou sou kabann. Jodi a la pou m byen di nou ke gen anpil fi, gen anpil fi ki rejwi yo, majorite fi yo, yo pran tan yo, pran san yo pou yo byen fè lanmou avèk mennaj yo. E sa konn rive ke mari a pa menm fè 2 minit sou kabann nan ke ou tande li fini. Jodi a ke kisa ki pwoblèm nan? Se mwen pral ba w 3 bagay pou fè, pou fè pou te ka satisfè madanm ou pi fasil, pou te ka, menm si w fè 2 minit sou madanm ou ke l ap satisfè. Premye bagay ke pou w fè nan relasyon ou, sitou lè w ap fè relasyon, se toujou pale avèk fi a. Toujou pale avèk fi a, sitou nan zòrèy li. Pandan ke ou bò kote li, pale nan zòrèy li. Pa pale fò non, pandan w ap manyen li. So, fè yon ti pale nan zòrèy tou dousman. Di l yon ti bagay ke ou santi ke k ap atire atansyon l. Dezyèm bagay pou konnen ke lè w avèk mennaj ou, se chèche konnen, chèche konnen ki pozisyon, ki pwen fèb mennaj ou, ki pati nan kò mennaj ou ki pi sansib. Paske gen anpil fi ki vin wè ke yo kontan dèfwa, men dèfwa tou ke yo fache. Dèfwa yo chita sou, yo kouche sou kanape a pou kont yo. Yo di ka yo pa nan gason ankò bagay sa. Men jodi a, m ap di nou mesye, fò nou fini avèk bagay sa. Paske anpil fi plenyen de sa. Konsa tou gen nèg tou lè yo pran madanm yo se kase yo kase kou. Men gen anpil fi ki regrèt tou yo oblije kouche pou kont yo. Men jodi a bagay pou konnen tou. Dezyèm bagay ke m pral ba ou tou pou satisfè madanm ou sou li. Pou satisfè madanm ou ke se gade yon pozisyon. Gade yon pozisyon ki fiks. Tankou lè w nan relasyon a mennaj ou, pa chanje, pa pede chanje, pa pede chanje de pozisyon. Chwazi yon pozisyon ki k ap nan avantaj mennaj ou. E twazyèm bagay la, fò w konn ki ba l yon ti sipriz, pote yon ti fwi ba li pandan w ap fè, pandan w nan relasyon avè l. So, si w met tout bagay sa yo, mèt di an aplikasyon ke m byen kwè w ap gen yon bèl fwaye. So, abòne avèk chanèl la e pataje videyo sa.